Ke tenten mizik sa? 我们机。 Woman G. Ou gentan wè son non gason? Wi. Avèk yon sèl ki rele Saloucha. Nou pa al fimen kaka. Moun sa yo mete ansanm yo vin gon pouvwa, Chiawo do Young Boua. Ki pouvwa mistik? Ebyen tann non pitit, mizik son mizik li ye wi. Ah ok. Yo mete ansanm, yo baleye lawlaw pinchi a. Lawlaw pinchi a, se tankou m te ka di w, se mond lan, yo baleye mond lan. Se sa k fè l di lawlaw pinchi a. Sa vle di yo fè baleye mond lan. Papa, mond lan rele lawlaw winchi a. Lawlaw pinchi a. Pinchi a. Pinchi a. Gon Ayisyen k te la pandan l bale yon moun nan mond lan, Ayisyen an pete. Tande byen sa m ap di w la. Sa k pral pase la, m p ap tradui l pou nou, nou sipoze gen zòrèy pou n tande pou n pa fè m pale twòp. Lè baleyay la fin fèt nan mond lan, Ayiti pran baleyay pa l tou, gon Ayisyen k pete, tande sa misye di de Ayisyen. Ok, sa w tande la a, èske se mwen w ap tann ki pou tradui sa pou ou? Ayisyen yo kochon. Sa kòm sa yo redi l ankò gason. Yo reprann ankò. Yo. Yo di Ayisyen yo kochon. Sa yo di? Ayisyen yo kochon. Bon, mwen tire linèt la pou m pa tonbe okap. Èske w tande wi? Sa, tande wi lepèp. Si se mwen menm sèlman k t ap pede pale la, nou t ap di a, èske nou wè se pa manti m ap bay? Non, li pa manti. Ok. Paske, ban m retounen l pou nou, pou nou tande byen, paske se nou menm ki pou tande. Fò n tande l ak pwòp zòrèy nou. E pa mwen menm k ap pale. Pou n pa vin bay manti. Yeah, Ayisyen yo kochon.